Bonjou, bonjou tout moun e bon dimanch. Se avoka Orlandi Joseph Adolphe e pandan m pral nan legliz, videyo sa se pou tout moun ki pral nan randevou avèk madanm yo ou mari yo. Si ke nou pral nan randevou, ofisye yo ap mande nou 5 kesyon sa yo kanmenm. So, ekoute pou w ka konn kesyon yo, pou ke ou ka gen yon bon repons pou ofisye a. Paske kesyon sa yo, si ke ou pa gen repons pou yo, gen yon bon chans ke ou pap pase randevou a, ok? Nimewo 5, ofisye yo ap mande w kesyon de fanmi mesye w la oswa fanmi madanm ou. So, fè si ke ou konnen enfòmasyon de fanmi len lòt. Èske fanmi len lòt renmen w? Ki non fanmi len lòt? So, make sure ou konnen enfòmasyon de, an anglè, yo rele l your in-laws. An kreyòl, w a di m jan yo rele l. Nimewo 4, y ap mande w kisa ke ou menm a mari w renmen fè pou nou pase tan. What do you like to do for fun? Èske nou renmen al legliz ansanm? Èske nou renmen jwe foutbòl ansanm? Èske nou renmen al nan plaj ansanm? Lè ke nou pap travay, kisa nou renmen fè ansanm? Nimewo 3, ofisye yo ap bezwen konnen kòman ou menm avèk madanm mari w, kòman nou fèk rankontre. Èske nou te rankontre sou Facebook? Èske nou te rankontre paske yon zanmi ki entwodui nou? Oswa èske nou te rankontre lekòl, legliz? Kijan ke ou menm ou te vin fè rekonèt madanm ou oswa mari w? So, konn istwa sa a byen. Nimewo 2, apre nou fèk rankontre, ofisye yo ap bezwen konnen kilè nou te fè premye, e pa kilè non, men kòman premye sòti a te ye. An anglè, yo rele l your first date. Èske nou te al gade yon fim ansanm? Èske nou te al manje nan restoran ansanm? Èske nou jis te chita ap gade len lòt nan zye ansanm? Ou konnen sa m vle di. Kisa nou te fè lè nou te fèk rankontre ansanm? Ok, epi youn nan pi enpòtan kesyon ke ofisye ap mande w ke kòman engagement la te ye. Sa vle di kòman mesye a te mande w pou maryaj la, oswa madanm lan, m pa konnen, paske fanm mande gason maryaj kounye a. Men bay istwa kòman sa te ye, ok? Sa se youn nan istwa ke ofisye yo, yo renmen tande. So, si ke ou pa gen yon bon istwa jan mesye a te mande w, èske li te vin sou ajenou, èske li te al mande paran w, èske se yon lèt li te voye ba ou, kijan ke li te mande w maryaj, epi kijan ke li te ba w bèl bag la. Tching, tching. Fè si ke nou konn istwa sa yo. So, sa yo se 5 kesyon ke ou kitan konnen ofisye yo ap mande w. So, pratike repons sa pou ou menm a mari w genyen menm repons la. Ok, se avoka Orlandi Joseph Adolphe. Si ke nou gen kesyon de randevou ou kenenpòt bagay imigrasyon, fè mwen konnen, paske kou m gen chans, m a reponn ou, oswa rele biwo a, nimewo telefòn lan anlè la. Mèsi e pase yon bon dimanch. Ciao.